Afè m tande, afè m tande Zomò atis peyi a, m pa konn bagay sa. Sa w di m la? Zomò se atis peyi a wi. Se atis peyi a Zomò ye. La, show a poko menm kòmanse menm 200 milyon moun kanpe flat. Nan cho peyi a la, m pa konn papa, m pa konn pitit. Tony, DJ peyi a, sa k ap fèt la? Ou pa konn Jeff 3 wa? Kiyès? Jeff 3 wa? Oh oh, e pa piti. Ti manmè konn bay blag sou. Oh, ok. Fè nouvèl monchè. Kòman Jeff 3 wa? Ok, ban m pase w li. Ah, m pa konn. Ah, ok, Jeff 3 wa. Jeff 3 wa, sa k ap fèt la? Ah, nèg yo la, Bahamas la, Johnny New York la, nou tout la, monchè. Monchè mesye m poze n a pale talè m ap regle yon bagay serye la talè n a rele m mesye m jennen la. Avan m flite grenn zomò la, m gen e sèl mwen ki gon miko la ki vann 30 dola. Vann 30 dola, m ka vann yon pòt diri, m achte miko a, e m ka vann miko sa tou, m achte yon pòt diri. E wi e la madam mesye, jodi an la nou pral demanti moun yo la k ap fè manti sou Mikaben. Yè yè yè. A wi e Zomò jodi an mwen tounen sou dosye w la ankò. Zomò sa w ap gade la. Ki chita ap ba nou manti sou rezo a, ki di nou l se atis, ki se sesi, ki se sela, m pral pale nou de misye jodi an la. Zomò sa w ap gade la a, avan yè yo kouri dèyè l nan koupe kann Sendomeng wi. Men si gen atis an Ayiti m pa konnen l. Si gen atis an Ayiti m pa konn atis sa a mwen. Afè m tande, afè m tande Zomò atis peyi a, m pa konn bagay sa. Sa w di m la? Zomò se atis peyi a wi. Se atis peyi a Zomò ye. Depi se atis ayisyen, nou sipoze ba yo respè a wi. Atis ayisyen, gad, se paske y ap imilye nasyon ayisyen ki fè wè valè nou te sipoze genyen an, wè yo pa ba nou l. M pap bliye pou m pase pran Jimmy Danger tou, k ap bay moun yo manti sou rezo a tou, k ap di l gon miko, ki vann tan kòb, ki sesi, ki sela. Jimmy Danger pa gen cho. Si gon nèg ki gen cho an Ayiti, li rele Djobolo nèg fòkè. E sèlman gwo linèt ki vann 1 milyon dola ewo. W ap gade kepi m la, kepi Air Force One mwen nan tèt mwen la, ki vann 250 mil dola ameriken ewo. La ke kounya la nou kite dosye sa, banm antre nan dosye pa Mikaben nan. M kanpe pou yè a. Moun ki chita sou rezo k ap bay manti di Mikaben mouri a, fè wòl. Fè wòl. Ay nou menm, nou menm ayisyen, nou son nasyon ki dwòl anpil. Fè wòl. Ou nou pa ka di m Mikaben mouri, epi mwen menm m ap pase yon kote, m tande Mikaben ap chante nan radyo. Epi nou di m li mouri. Ki Mikaben ki mouri a? Avan yè la mwen a Mikaben nou sot jwe yon pwogram dans l'espace wi. 200 milyon moun nou kanpe n ap jwe pwogram nan devan yo, devan 200 milyon moun wi. 200 milyon moun wi. Epi nan pwogram sa nou te tèlman ap chante byen, m te devan Mikaben. Ou konnen m son nèg ki tèlman chante byen, m tèlman ap chante byen, lè m rive yon lè, yo fout mwen deyò pou kreten. M ap salye Kenel ki son fidèl manb. Chak videyo nou lage, se li k toujou premye kòmante nan videyo a. Se li k toujou premye kòmante, li toujou like. E tout lòt fanatik mwen yo tou, m felisite nou, m salye nou anpil. Paske nou abòne, nou like, nou kòmante e n ap pataje. Tout fanatik mwen yo, on love, m renmen nou anpil. Gade, madanm mwen fout mwen kout bòl avan e menn. Pow! Nan tèt mwen. M pa konn si w konn lè bandi yo konn ap tire sou ti cha kwadèboukè a. Fout pow! Tèt mwen ret an plas.